Mentnan kounye an, sa se sa l ye, tout sa k t ap pase yè anba lavil yo nou revandike yo, e sa k ap pase nan moman yo la toujou anba lavil, se je nèf li ye. E depi w ap goumen w ap fè politik, li pa janm lòt vizyon ke pran pouvwa. Wi nou vize anpil bagay, men nou p ap pran pouvwa avèk zam, nou p ap pran pouvwa sou san, nou p ap pran pouvwa e nan koudeta. Si n ap gen pou n pran pouvwa on jou, n ap pran pouvwa atravè dè eleksyon. Men jodi a, nou vle ke lemond antye e peyi Dayiti rekonèt nou, paske li lè pou nou fè on dekantasyon, on diferans ant gwoup ame e gang ame. Nou pa on gang ame. Fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou se yon gwoup ame. Yon gwoup ame ki ap goumen pou yon chanjman reyèl nan katye popilè yo. Yon gwoup ame k ap mande lopital, k ap mande inivèsite, k ap mande sant sante. Yon gwoup ame k ap mande pou polisye yo gen bon jan asirans. Yon gwoup ame k ap mande pou lè polisye a mouri aprè 3 mwa pou yo pa koupe chèk li, pou nèg yo pa kouche madanm polisye a. Nou se yon gwoup ame ki diferan de gang ame paske lè w se gang, ou fè kadejak sou moun, lè w se gang, ou kidnape moun, lè w se gang, ou touye moun pou kòb. So, se sa, jodi a, fòs revolisyonè Jenèf an fanmi alye se yon gwoup ame. Jodi a la, jodi a la, e m ta vle lemond antye, paske m konnen emisyon sa se yon emisyon ki gen anpil ekout, e nou vle moun yo konnen kontrèman avèk sa moun vle fè kwè, mouvman sa ke n ap fè a se yon mouvman swa pou yo voye lajan ba nou, se yon mouvman swa paske lapolis te vin fè yon entèvansyon nan zòn nan. E n ap denonse entèvansyon e patizàn ke lapolis ap mennen yo, paske depi prezidan Jovenel Moïse te vivan, jiskaske prezidan Jovenel Moïse mouri, gwoup moun ki te la pou te detwi karaktè l yo te di ke se prezidan Jovenel Moïse ki te kreye Jenèf. Tandike jiskaske prezidan Jovenel Moïse mouri e antere, li pa janm pwoteje Jenèf, li pa janm fè anyen pou Jenèf. Sa vle di kisa? Nou pa t gen okenn relasyon, jan moun yo di, avèk prezidan Jovenel Moïse. Men sepandan, e nèg yo, nan sousi pou yo te detwi Jovenel, pou yo te ka pran pouvwa, pou yo te vin vòlè, jan w wè y ap fè a la, yo te di e Jovenel Moïse ki te kreye Jenèf. Lapolis, tout lasent jounen, ap mennen dè operasyon mètriye, kote ke nèg yo ap tiye granmoun, timoun, fanm, anndan katye popilè kote ki gen Jenèf yo. Ou pa janm tande òganizasyon dwa moun pale, ou pa janm tande nèg yo di anyen. Jis paske yo pa gen kontwòl Jenèf, jis paske Jenèf p ap travay pou yo. N ap denonse sa yo. Men vrè objektif mouvman jodi a, mouvman kote w wè nou kanpe, e se pa pou jodi a, nou pa konn pou ki lè nou la, paske toutotan nou pa jwenn satisfaksyon. Mouvman sa jodi a se kisa l ye? Se depa premye minis Ariel Henry. Rezon k fè n ap mande depa premye minis Ariel Henry li pur et simple. Ou pa ka on asasen ki patisipe nan touye prezidan Jovenel Moïse epi jodi a pou se ou menm ki premye minis k ap dirije. Lè se ou k ap dirije, ou gen kontwòl CSPN, ou gen kontwòl CSPJ, sa vle di on moun tankou prezidan Jovenel Moïse ki te gen on vizyon pou pèp ayisyen an, yon moun tankou Jovenel Moïse ki te kale je pèp ayisyen an, ki fè pèp la kwè, ki fè pèp la wè gen 5 pou 100 moun ki gen 85 pou 100 richès peyi a nan men yo. Se Jovenel Moïse ki fè nou wè kontra blakawout malatchonn ki te genyen. Alo? Yeah. Se prezidan Jovenel Moïse ki fè nou wè kontra malatchonn ki te genyen. Se prezidan Jovenel Moïse ki fè nou wè konbyen kòb nèg yo t ap leve vòlè nan ona. Se prezidan Jovenel Moïse ki fè nou wè kantite gang ki gen anndan peyi sa, moun ke n ap rele antreprenè, moun ke n ap rele politisyen, Jovenel Moïse kale zye pèp la, l fè nou wè yo kòm bandi. Vwala ke non Ariel Henry site kòm moun ki patisipe e ki te pale avèk Badio, youn nan moun ke ki asasine prezidan Jovenel Moïse. Jodi a, ou pa ka jij, ou pa ka jij e pati alafwa. Nou mande depa premye minis Ariel Henry. M ap fin elabore, silvouplè Pierre Martin a tout, m ap fin elabore aprè pou m ka pran kesyon yo. E. Ok, kounye an sa nou denonse, e sa se premye revandikasyon nou, depa premye minis Ariel Henry. Lòt sa nou ap mande, n ap mande jodi a, Dieu soit loué, li fè nou mal, men nou di Dieu soit loué, paske petèt fòk prezidan Jovenel Moïse ta mouri pou lemond antye ta wè verite a. Mesye yo sou Bèlè te konn di se bib ki nan men yo. Jodi a, yo afiche bib a wòch la. Jodi a, gen youn nan mesye yo, m ap atire atansyon tout moun k ap tande Maten Deba la sou sa. Jodi a, gen youn nan mesye yo, sa nou wè k avèk mayo ble sou li a, yo rele misye Kempès. Kempès se yon evade de prizon ki sove nan prizon sivil Kwadèboukè ansanm ak Anèl. Se Kempès sa a nou wè k ap pale ki di w si moun Bèlè gen bib, li menm li gen zam nan. Yon evade de prizon, Kempès te nan prizon pou kidnaping. Yo te bay Kempès prizon a pèpetite paske l te kidnape yon moun. Lapolis gen sa yo. Jounen jodi a, lapolis ap fè operasyon nan katye K Jenèf, Men anojou poko janm gon operasyon lapolis ki fèt nan Riyèl Maya. Anojou poko gon operasyon lapolis ki fèt nan Ri Timas. Anojou poko gon operasyon lapolis ki fèt anwo Bèlè.